Sa gon bagay ki make la kanmenm. Ou wè kamera? Ou byen wè l? M wè l, wi. Ou wè yon pikèt? Ok. Ki signifie yon mak. Aben, e pou sa y ap goumen an, tande. E pou bank la ki te plonje a. Pèp la, yo pa, m pa konn sa l ye. Sa w pral moutre nou la, Bwa Kale? Nou wè sa? Nou wè yon bagay? Gade l byen. Met kamera sou sa. Met kamera sou sa. Sa gon bagay ki make la kanmenm. Ou wè kamera? Ou byen wè l? M wè l, wi. Ou wè yon pikèt? Ok. Ki signifie yon mak. Aben, e pou sa y ap goumen an, tande. E pou bank la ki te plonje a. E pou bank la ki te plonje a, tande. Lè w pale de se pou sa y ap goumen an, ki jan de moun k ap goumen? Ki moun k ap goumen pou li la? Nèg k ap fè koken yo di yo bezwen delivre Ayiti a. Paske sa se yon mak, sa di yon bagay kanmenm. Men Bwa Kale, nou konnen te gen yon istwa egzakteman de yon bank ki te. Nou konn tande l. Mwen menm m te konn tande l tou. Te gen yon bank nan espas sa la, yo di ki te efondre. Se mwen Odlens, lè nou rive la, m di Odlens. M di Odlens gon bagay la. Men tou sa yo, nou pa ka konnen. L sa sinifye yon bagay. Ou wè li? Gade tou yo jan yo soti a. L la sinifye yon bagay. Non, sa se bwa yo te plante. M te gentan kontwole sa. Ou wè sa? Sa e pa t pye bwa nou te plante nan sa yo. E pa t pye bwa nou te plante nan tou sa yo. E menm nèg yo ki te plante pye bwa yo pa t wè l. Si yo te wè l, yo pa t ap kite moun rantre anndan. M gentan wè sa. Yo pa t ap kite moun rantre anndan. Bwa Kale, sa sa vle di pou ou? Èske sa ta vle di ke, piske ou wè tè a ap fè twou konsa, l ap fondre konsa, èske sa ta vle di ke se la e pozisyon bank la li menm? La, depi m gen aparèy la, m ap jwenn yon bagay la. Depi m gen aparèy Ayiti k p ap ban m manti, aparèy blan an p ap ban m manti, m ap jwenn yon bagay la. La, m ap jwenn yon bagay la. La, m ap jwenn yon bagay la. La, la, m sipoze jwenn yon bagay la. La di yon bagay. La di m yon bagay. Sa w ta di nou de sa, Bòs Rodlin? Sa m kapab di jiska mentenan, nou. E ou wè sa, Rodlin, w ap met yon ti pikèt konsa mwen. Lè chari a fin rive la. Li p ap pase, nou p ap kite li pase anlè menm. Kawote la avèk yon ti pikèt, kite l konsa san charite. Wi. Egzakteman sa, sa tonbe egzakteman dan jaden mesye Dodal k ap kouri. Ou wè sa? Sa se yon ansyen wòch wi mesye. Sa sinifye sa. Ban n wè, ban n wè, ban n wè Bwa Kale. Sa e la big la ye, egzakteman se sa. Sa e big yo t ap pale de li a. Sa se yon big li ye. Sa rele brik. Sa se yon brik. Brik. Bagay ansyen tan, ansyen antikite yo. Sa kenbe l nan men nou. Men, gade, sa sinifye brik. Ou jwenn li nan espas kote w ap moutre nou ki kote gen tè, kote gen tè k ap efondre, ap fè twou. La. Ok. Sa a rele brik. Ou wè li? Ay brik. Bon brik la. Sa k boukannen an. Se boukannen yo te boukannen. Ay brik la. Ay bon brik la. Ay la gon bagay kanmenm. Pa wote sa man. E pou sa yo rayi Bwa Kale a. M ap met verite yo deyò. Kounye a la. Senatè depite jwèt pou nou. Alò Bwa Kale. M pa ka kenbe batay sa pou kò m. Espas sa ke ou gen ou dekouvri la Bwa Kale m te kapab di ki li retwouve l anndan tè kote w ap fè jaden an Bwa Kale. Non, kounye a la. Mwen m se manje m ap chache bay pèp la. Si m jwenn lò pou pèp la, m jwenn ja pou pèp la, fò m bay pèp la fè l tou wi. M pa ka kenbe l. San yo m pa t ka antre la. San dyaspora m pa t ka antre la. Brik la di yon bagay. La gon bagay kanmenm vre. Sa w di nou, Bòs Rodlin? Egzakteman la gon bagay paske brik la pa ka la. Yo t ap pale de brik, si gen brik la egzakteman. Piga yo di se mwen menm pwofèt la k vin fè l non. Se la m se pandan m ap gade de tou a. Wi, nou wè e devan nou la w pran brik la, men ou pa konn, ou pa konn tou kòm la plen, plen pye mango, se pa timoun ki vin voye wòch ki sot ak brik la lòt kote. Depi w wè brik, depi w wè brik, on kote, se de bagay. Swa te konn gen moul brik ki te konn fèt, men w t ap wè l pi plis. Men depi se kay ansyen granmoun yo avè brik yo, Wi, paske la se yon ansyen bank ki te gen la, yo di li efondre. Kazèn ki te konn fèt avèk brik sa yo. Ya, yo di bank sa te efondre avèk yon pakèt bagay ladan. Yo di se tou pre, tou pre kanal la, yo di sa te fèt. Majistra. E la nou tou pre, nou tou pre kanal la la. Majistra. Jaden m nan p ap kanpe. Depite, jaden m nan p ap kanpe. Garry Conille, jaden m nan p ap kanpe. Mande m bon e gwòs la pou m ban nou sa. E Bwa Kale ou pa ka kouri, ou pa ka kouri di sa Bwa Kale paske ou poko ou konn sa k anba tè a. Se vre, se vre Bwa Kale nou remake gen kèk endis la ki vrèman parèt etranj men ou poko ka kouri di egzakteman. Ebyen èske mwen ki te di bank la te fonde nan zòn nan? Non, se pa ou menm ki te di l, men yo di se nan espas la, men jiskaprezan, jiskaprezan moun yo poko konnen egzakteman ki kote. Ebyen, m ap pase aparèy mwen. Kote aparèy mwen an tonbe a, m pa jwenn yon rezon toujou? Bon, m jwenn yon jijman toujou. Sa a kounye a m kay pase l nan aparèy pou yo di m sa brik reprezante. Bon, antouka, Bwa Kale. Ebyen, kote m jwenn li an, n ap fouye pou nou wè si nou jwenn rès brik yo. Pou nou wè si nou jwenn rès brik yo. Antouka, Bwa Kale, antouka, Bwa Kale, m panse ke mesaj sa a, li vrèman bon. Li enpòtan e pou dirijan yo menm ki plis eksperimante nan sa yo kapab fè swit nesesè pou yo ka kwè èske sa ou panse a, oubyen se sa l ta vle di. Paske nou remake, nou remake Bwa Kale talè, nou remake gen plizyè endis la ki ta fè kwè ke la gon bagay, paske l ap efondre vrèman vre. E ou jwenn brik. Te moutre w yon bagay. Tale, tale, tale. Nou p ap fè, nou p ap met kamera yo twò pre non, pou vòlò pa anvayi m la. An nou fè l konsa pou wè. Vin gade yon ti bagay pou wè. Gade yon prèt tou. Wè l? Wè l? Ki vle di, anba a tèlman mou, ou ka nik pase men avèk yon pèl, epi w tou gentan rive kote w ap jwenn sa k pou ou a. Jwèt pou nou, si Ayiti pa delivre la, e pa mwen non. Bon, antouka Bwa Kale nou menm. Si Ayiti pa delivre la, e pa mwen non. Antouka Bwa Kale nou panse ke nou fè. Si Ayiti pa delivre la, e pa mwen non. Bwa Kale, nou panse ke nou menm e. Nou fè pa nou an. Nou fè travay pa nou an e lèzotorite a va fè swivi. N ap tann yo. Ebyen ok, dakò, mèsi Bwa Kale. Mèsi anpil. Dakò. Dakò, mèsi. Bwa Kale, e nou prezan ansanm avèk ou la nan espas kote ke nou te kapab di Codevi e te an konfyolo, te gen men yo sou tè sa pou yo te kapab pran, pou yo te kapab fè faktori ladan l. Ebyen ou menm, ou vin avèk yon ide kote ke ou ap travay tè sa pou kapab fè manje epi pou kapab ebyen e vann sou mache a yon fason pou ke pou nou pa bezwen al achte yon seri de manje ebyen nan Repiblik Dominikani. Di nou non, ide sa a, se ki kote ide sa a soti pou kapab e vini ansanm avèk li pa bò isit? Ok, mèsi bèl kesyon. M salye tout fanatik mwen yo, tout dyaspora m yo. E m salye gwo papa Bondye m nan tou an premye pozisyon e ki te pèmèt nou kouche, nou dòmi, nou leve, nou rive nan faz de midi sa a. E nan lè sa a m konnen gen moun k ap lapriyè. E nou mande pou Bondye fè priyè sa a kouvri sou yo, ke pou yo rantre nan konsyans yo de chak moun ki te gon espri ki te mouri. E nan priyè midi sa a, ke Senyè Dye, wa va oryante yo, fè yo vini vè de limyè, pou yo konnen ki sa k yon limyè sove. Se paske jodi a n ap batay sou latè, men pou nou kite o dènye jou a, pou nanm nou repoze nan pami zanj yo. E se pou sa ke Bwa Kale ap batay jodi a avèk yon pèp ki rebèl anpil, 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 anpil. Gen de pafwa m konn rete m ap depasyante. Gen de pafwa, Senyè, m konn rete, m santi m anvi bay vag, jan w wè Teriel te konn di a. Gen de pafwa m konn rete, m santi bon, mezanmi, m ta konn anvi kouri pou m ta tèt mwen ta cho. Men, lè m sonje lapawòl Bondye te di nan lapawòl li, li di nan tout sa ke l kreye, se lòm ki fè l pase plis mizè. E se sa k fè Bondye te kapab itilize Bwa Kale, li te pran m anndan prizon an e li abiye mwen avèk yon chemiz blan ki make al bay mesaj la, misyon latè pral akonpli. Jodi a, nou kapab touche peyi Dayiti. Apre lè nou te fin imilye latè lè m papa m te konn ap kale m pou m te konn sekle tè, m te konn pa t vle sekle tè, m te plis kwè nan lari. E se sa k fè m di yon moun jodi a, si w se yon bon pastè, si w se yon bon pwofèt, pa imilye lari. Tout moun te ka pase nan lari a. Si w pa t jwenn chans pase nan lari a, di Bondye mèsi, se yon gras. Ok, ann avanse. Kote ide sa soti Bwa Kale pou kab fè gwosè? Ide sa a kòman l soti? Mwen vini la depi le 6 fevriye 2024, 6 fevriye 2024, lè m te ateri nan Wanament, m te jwenn revelasyon, mwen jwenn se yon pèsonaj ki, mwen se yon moun, yon pèsonaj ki parèt, li di, Bondye mèt, fò w al sou kanal la wi, paske kanal la an dezòd, fò w al met lapè. M di, waw! M di, kèt. Epi m ap panse. M di, bon papa, m pa di papa non, m di bon tonton, ou konnen byen se pa sèl mwen k genyen pou valè moun ki Wanament. E lè m ap voye je m gade kanal la sou Facebook la, m wè gen anpil erè ladan l, anpil fot ladan l. Al di l, yo pral di e djòb yo m vin pran, yo ka menm tonbe tire sou mwen, e yo kay mouri, yo ka di se Bwa Kale a k ap manje yo. M di, Senyè ban m yon lòt opsyon.